Salut guys! Èske ou te konnen gen anpil moun ki toujou ap di w jodi pa demen, si jodi an m ap soufri, demen ap pi mye pou mwen, pandan ke moun sa a, li rete, li kwaze pye l, li pa janm fè okenn mouvman? Ebyen m vin di w, dèfwa se ou menm ki dlo reyisit ou. Gen de rèv ki ka ede w avanse e devni moun ou vle a. Tou de rèv sa yo mande pou bouje kò w. Premye an se lòske ou dòmi, ou ka gen yon fanmi, yon zanmi oubyen nenpòt ki moun vin ba w yon boul bòlèt, epi w al jwe, ou genyen. Men fòk ke w leve nan dòmi an, fò w bouje kò w pou sòti pou w al jwe. Sa vle di rèv sa l mache yon fason pou bouje kò w. Lòt rèv lan se rèv ke anpil moun genyen, si w pa al lekòl oubyen sa k pa al lekòl pou yo reyisi vi yo, li mande pou travay. Alò ou menm ki pran plezi chita lakay ou, chita ak zanmi, pran plezi, di ke jodi pa demen, si jodi a m ap soufri demen m ap reyisi lavi m. Yn fwa ke w pa leve, ou souke kò w, ou chèche yon travay pou fè. Paske yo di nan lavi il n'y a pas de sot métier. Ebyen, demen fèk kare menm jan ak jodi. E si w pa souke kò w, m garanti w ke non sans e demen si Dye vle ap pi mal ke jodi. Ebyen, souke kò w, bouje kò w, fè travay ki posib. Paske il n'y a pas de sot métier pou w kapab reyisi lavi. Se zanmi pa w Prince Ti Bouch. À la prochaine pou yon lòt videyo. Bye.